avèk tout fan mwen yo, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. Mwen panse depi w wè vizaj sa ou gentan konnen ke se aktè paw la, Guildive, connu sur le nom de Chab, ki jwe nan Overdose Lanmou, yon feyton kap sikile sou chanèl sa w ap gade videyo a. Ebyen jodi a mwen pase vin pale w enpe de yon ekòl pwofesyonèl. Ah, gade kijan w enpasyan, ou ta renmen konnen ekòl pwofesyonèl sa. Enben, ekòl pwofesyonèl sa pa lòt ke Centre de Formation Yahweh Shammah, ki twouve li nan Kokoye, aprè tiyo dlo ki anfas legliz Pastè Jean an. Se la Centre de Formation Professionnelle Yahweh Shammah mete kò li. Enben, Centre de Formation Professionnelle se yon ekòl ki ofri avèk tout jèn k ap viv nan anviwònman an, ki toute, Meyè, Kokoye, Lerou, Rigo, Souray, Despinos, Larat, Ebyen, kèlkeswa kote w ta ye nan zòn sa yo mwen sot site la, Centre de Formation Professionnelle Yahweh Shammah ofri avèk chak jèn k ap gade videyo sa yon opòtinite pou vin mete yon konesans anplis nan tèt ou, nan opsyon sa yo, makiyaj, dekorasyon, kosmetoloji, elektrisite batiman, inisyasyon a lenfòmatik. Se sa ke Yahweh Shammah ofri avèk tout jèn k ap viv nan anviwònman an. Zanmi m, aprè ou fin gade videyo sa, m ap ankouraje w pran sèlman 500 goud pase enskri kounye a nan Sant Pwofesyonèl Yahweh Shammah. Ou p ap regrèt. Non, mwen ankouraje w ke w p ap regrèt. Paske, pwofesè nou yo vrèman kalifye e yo konn sa y ap fè a. Zanmi m, se la ke w ap jwenn pi bon fòmasyon, w ap jwenn pi bon bagay pou mete nan tèt ou. Oh, m t ap bliye di sa. Debi kou yo se 11 oktòb 2022. Orè fleksib, vandredi, samdi, dimanch. Si ke ou pa aprann, se pa mwen menm. Se pa fòt mwen, se pa fòt Yahweh Shammah paske pòt lan ouvè pou tout moun k ap viv nan anviwònman an. Zanmi m, si w pa mete yon konesans nan tèt ou jodi an pou w kapab mete kòb nan pòch ou demen, se pa fòt mwen, se pa fòt Yahweh Shammah, sa soti nan ou menm. Pa bliye ke nou genyen Germania, dam fresko a. M ta bliye di sa wi. Pou w kapab jwenn yon fresko ki byen glase e ki nan gou, ki gen bon bagay, antre kounya nan nimewo sa w wè k ap pase anba a e w ap rele Germania, w ap jwenn fresko w alèz. Zanmi m.